Video sa avè m. Ou pa gen pyès rapò diplomatik, paspò la pa gen pyès kote l ka ale nan yon peyi men. Nan gyèt! Ok, premye bagay m ap di w, ou gen kapasite pou met valè sou paspò ayisyen an ki leta ayisyen. Tout tiktokè yo. Si nou live nou gen 20 mil moun k ap swiv nou, men si leta ayisyen live, bon gon seri de politisyen menm opozisyon k pa menm ka mache nan lari san polisye. La nou klè, nou gen pouvwa ke yo. Ok, ann mache toujou. Nou gen pouvwa pou n met valè sou paspò ayisyen an pa rapò avèk pouvwa jenès dominiken an genyen pou n met valè sou paspò dominiken an. Tande byen sa m pral di nan, se pa leta ki devlope yon peyi. Amazon, Costco, FedEx, e pa leta k fè yo. Meta, nèg yo se jèn yo te ye, lè yo te, lè Mark Zuckerberg te kreye Facebook li te jèn. Ou pral di m ok Ayiti pa gen enfrastrikti, pa gen, se blòf. M ap fè yon lòt videyo sou sa. Ann kontinye. Rezon ki fè paspò ayisyen an se yon fatra paske nou pa pwodui. Sa k pwodiksyon? Pwodiksyon pa anyen. Sa w pi bezwen nan pwodiksyon se enfliyans. M te pale nou de soft power deja. Sa w plis bezwen nan pwodiksyon se enfliyans. Nou gen enfliyans lan. Nou gen yon bagay House of Challenge. M te fè yon videyo deja. M pral eksplike w. M te di nou ke pandan House of Challenge pral fèt Ayiti, m pa konn si l ap toujou fèt, Mouton Factory Ayiti. Nou moute l nan objektif pou n bay omwen 100 Ayisyen travay, 100 jèn Ayisyen travay. Epi dezyèm objektif la, kantite kòb Ayisyen ap pran pou y al achte rad Sendomeng, nou bloke sa, nou fè achte l Ayiti. Paske nou gentan gen enfliyans lan deja. Rezon ki fè moun yo al dèyè rad la Sendomeng se paske nou konnen popilasyon an ap renmen yo. Men depi yo wè nou pap mete rad Sendomeng yo, yo pa pral dèyè yo ankò. Yo pral pran sa nou fè yo. K ap koute yo pi ba pri, k ap pi byen. Men sof ke fò n pa ta vann li chè. Dezyèm bagay ki genyen, lè n al Sendomeng se nou k al travay nan tè, k al plante, k al konstwi. N ap konstwi Ayiti tou. Vann yon ti chapo konsa. Vann on mil, ok, vann 17 milyon chapo konsa a 10 dola. Miltipliye l pou wè konbyen kòb l ap ba ou. Ariana sèlman gen 17 milyon abòne. Gade pou wè si n p ap ka konstwi kay nan peyi a, si n p ap ka konstwi bilding. Nou pa teni kont avèk enpak. Ou pa met nan tèt ou lè w parèt yon kote, ok, m gen 2 milyon moun k ap swiv mwen. Epi lè w parèt, ok, ou se yon enfliyansè nan kominote ayisyen an, wi. Lè yo parèt yon kote, yo tape, yo wè Ayiti. Yo wè yon peyi fatra. Ah, ok. Li gen 17 milyon fatra k ap swiv li. Li gen 15 mil fatra k ap swiv li. E sa yo di wi. Nou ka devlope Ayiti. E pa leta ki devlope peyi. Nou gon teknoloji nan men nou. Nou ka kreye aplikasyon pou n konekte tout peyizan yo ansanm. Pou n konekte mango ansanm. Nou ka kreye aplikasyon pou n konekte yanm ansanm. Nou ka kreye aplikasyon pou n konnen kisa nan gran nò yo ka fè, kisa nan gran sid yo ka fè, kòman n kapab fè echanj yo. Nou pral di m oke gen pwoblèm transpò. Pwodui dominiken yo pa pase wout yo. M ap kontinye fè ti videyo pou nou. Si nou vle pataje yo, n a pataje yo. Men si n pa vle pataje yo tou, se nou k ap wè l.